Avèk yon dezyèm bèl manmi, mezanmi, bèl ti granmoun, bèl ti chapo l, byen fre. Mwen sanble a grann mwen wi. Bèl manmi, kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w rele? Ah byen, Laurencia wi yo rele m. Laurencia. M trè kontan wi. M apresye w anpil pou si bon bagay ou pote pou nou. Sa fè nou plezi. Wi, sa fè nou plezi. Alò, kisa ou te konn fè kòm aktivite lè ou te jèn fi? Oh, anben, lè m te jèn fi, m te gen ti wòdmen nan men m, men kounye a m vin granmoun, m pa gen anyen nan men m. Men m chèch. M pa gen anyen, m rete m ap gade, m ap toujou swiv Bondye tankou lontan. Tankou menm jan m konn swiv Bondye a danpi piti, danpi nan jèn. Alò, jodi a, kòman w santi w paske w nan bèl pwogram sa jodi a? Oh, ayayay, m santi bagay la swa pou mwen kanpe sou mwen. Wi. Alò, ou pa gen pitit? Non. M te gen yon timoun mwen pèdi l, wi. Wi, m pèdi timoun nan. Wi. Sa fè nou plezi, bèl manmi, nou te pale avèk ou. M dakò. Trè byen. M kontan pou nou menm tou. Ok, ok, mèsi anpil. M dakò. Jan ke w ap gade sou Monwi an Aksyon, nou toujou wè pèsonaj sa nan lari, sou gwo bisiklèt li. Jodi a, m vin la, m vrèman etone, m gade, m wè l la. Sa yo, se moun ki ansyen nan Monwi. Se moun m panse ki ka ba w istwa Monwi depi bay lontan jiskaske nou rive jodi a. Nou avèk gran bòs, m konnen se yon bòs li ye. Jodi la, Rachel Berthou, linèt li nan je l, se yon bagay ki vrèman ekstraòdinè. Bèl papi, kòman w ye? Monchè Ramy, trè byen, mèsi. Mwen se Rodrigue Lubin. Se yon atis aje, chantè, konpozitè. Se pou sèt rezon sa k fè m vin akonpaye vèf avèk vèv yo, pou m kapab montre yo ti chante e pou m ba yo ankourajman nan lavi a. Paske nou pa janm twòp plis pase moun. Tout moun menm jan Bondye gade nou tout. Ki fè jodi a m santi se yon ere jou pa rapò avèk jan kondisyon an ye a. Yo te envite nou depi chak mèkredi m oblije la pou m kapab ankouraje vèf a vèv yo. E jodi a yo te envite nou pou nou te ka vin pran yon pla cho avè yo. Malerezman, menm gen nou anpil travay pou nou fè, nou oblije abandone yo pou nou kapab rete. Mwen menm, mwen se chantè, konpozitè, atis, men m se yon travayè, m se yon pwofesyonèl an la matyè de soudure, fòjewon. M se yon ajan de devlòpman ap konstwi wout nan tout zòn Monwi. Monwi a m pote l sou tèt mwen, konstwi wout soti 10 kilomèt, anvan de Monwi Freta, m konstwi wout tout Kanmari Bwa Nèf, m konstwi wout tout Chadèn. Donk se travay pa m sa. Donk nou menm, nou pa ankadre, se nou k ap eseye ankadre tèt nou kounye a. Kounye a, sa m pran kòm inisyativ, m pral soti yon albòm de 6 chanson. Konprann? Men m gen pwofòma yo la, m kwè m gen 12 000 dola pou m al depanse la pou m kapab soti albòm mwen. Donk, pou m ka chante pou lemonn. Se talan sa Bondye ban nou, paske se pa aprann nou aprann talan sa. Se Bondye ki fè nou kado l. Nou pa vle parese pou l pini nou. Donk se sa n ap fè la. Semèn k ap vin la, m pral chèche fè yon konsè, d'une façon, yon konsè ki pa konpetitif. M pral fè l mwen menm k ap chante epi envite moun vin tande son. Bon son, bòn chanson avèk anpil vè. Alò ou di nou konsa ke ou gen yon albòm ke ou pral soti, m panse ke chak mizik ki ekri sou albòm sa gen yon enspirasyon. Èske ou sonje kèk enspirasyon? Èske se kèk moman ke ou te viv nan lavi ou epi ou tou ekri yon mizik sou, pou al mete sou albòm sa? Wi, non sèlman viv nan lavi m, epi mwen ap chante jiska sèt prezant minit ou je parle, pou m kapab fè popilasyon ayisyèn nan tande vwa yon granmoun, epi avèk vwa egi si w vle, epi avèk bèl melodi, bèl konpozisyon, eksetera. Ou te bezwen yon son? Non. Nou t ap vrèman kontan pou n tande yon ti mizik ke ou menm ou chante oubyen ou ekri, ki pral mete sou albòm nan. Ok. Nou menm pèp ayisyen, chèche pou n vin kretyen, se pou n chèche fè sa ki byen. Paske Bondye renmen nou, kwè sa se sèten, li p ap kite n ap degrennen. Nou wè sa k ap pase, nou dwe enterese, chèche mwayen pou nou sove. Fòk nou debarase n nan vye kondisyon mechanste. Frè m ak sè m, tande mesaj sa byen, pou nou resevwa li nan kè nou, nan kè nou, nan kè nou. Ale fè tout lòt moun yo konnen, pou yo kapab mache nan bon wout. 12 janvye 2010, goudou, goudou pase, yon pakèt moun anba dekonb. Se te yon gran sipriz pèp ayisyen sibi. Sa rive nan de twa segond. Malere yo mouri, gran nèg pa t ka kouri, ni blan ni nwa te fè yon sèl. Malgre tou sa n ap wè, pèp la toujou ap fè rebèl. Nou k ap fè yon sèl wout, fò n pa rete nan dout, nou dwe kenbe chenn nou pi kout. Fò n sispann fè kòlè, moun pa gen move kè, sa n p ap janbe lòt kalfou. Ògèy ak jalouzi ap fè n pèdi kredi n, n ap travay pou n fè defisi. Y ap preche levanjil, yo toujou ret nan enkredil. Ou menm k pako mouri, pa rete ap dòmi. Bondye rele w nenpòt ki jan. Vin enskri non w nan men moun ki bay lavi. Ou pa bezwen genyen lajan. Kris te mouri pou tout moun sou bwa Kalvè a. Pou sa ki jis, pou sa ki mechan, fòk nou fè atansyon pou n pa pyeje nan men Satan. Frè m ak sè m, tande mesaj sa byen, pou nou resevwa li nan kè nou, nan kè nou, nan kè nou. Ale fè tout lòt moun yo konnen, pou yo kapab mache nan bon wout. Mèsi. Mezanmi, se jan ke w ap swiv li la, sa se yon gwo bagay, yon pèsonaj ki gen laj avanse, men ki gen yon vwa ki vrèman ekstraòdinè. Sa se yon bagay a felisite. Alò, ki dat albòm sa gen pou l soti? Albòm sa ka soti pli ta, fen novanm oubyen premye semèn desanm. Paske m ap sanble ti kòb pa kòb yo, se 12 000 dola m pral depanse. Nou p ap travay, pa gen, se nan chomaj n ap viv, e fò m soti albòm nan pou m kapab boulvèse mond lan. Ok, sa fè nou plezi. Alò, nou konnen ke ou se yon ansyen moun k ap viv nan Monwi. Alò, ou se yon Monwizyen ki gen yon laj avanse. Fè yon ti pale nou enpe de Monwi. Kòman sitiyasyon Monwi te ye oparavan avèk jan ke l vin ye kounye a? Ok. Dans le paravant, Monwi se te yon Monwi swa, Monwi ki te vrèman joli. E si nou ta pale w de Monwi la, w ap sezi. Monwi non sèlman, menm pwason nan rivyè la, se te yon bagay mirakilez. Nou te tèlman wè pwason ap sot anba nan lanmè monte al jis kote k rele Lakolin. Yo te rele sa, kòman yo te rele sa ankò? Yon seri de ti bèt nwa, men se bèt yo te manje anpil. Bon, kounye a la, jodi a tèlman rivyè a non sèlman li vin, rivyè a vin tris, rivyè a vin akable, paske rivyè a kounye a, se wòch y ap pran nan rivyè a pou vann a konstriksyon, epi rivyè a vin fon, moun yo se ladan l yo ka viv, paske pa gen anyen kòm vi pou moun yo. Donk, moun yo kounye a se nan mizè y ap viv. Ok, sa vle di Monwi, lontan nou te konnen an, mwen menm m te konn achte yon pwason mè balawo 5 dola. E kounye a w bezwen plis ke 500 dola pou w achte yon mè balawo. Monwi to lontan, bagay y ap rele bannann, veritab mango. Kounye a veritab se yon bagay ki nòb. Pou achte veritab nan mache kounye a, ou ka menm jwenn, ou ka jwenn, yo ka souzestime ou menm, paske ou pa gen lam nan, se achte w ap achte l. Epi, ou ka fè, ou ka pran malonèt. Mwen menm, m konn resevwa malonèt pou m achte yon lo veritab. Donk, jodi a avèk yè a, se pa menm bagay. Gen melon yo konn ap manje, melon Frans, melon dlo. Se te gwo bagay. Mwen menm, m te konn fè melon nan jaden m. Men malerezman, pa gen sa ankò. Vin, lanati vin revòlte. Tèlman lòm nan fè anpil vye bagay, lanati revòlte. Donk, sa vle di ke Monwi nou te konnen lontan. Lè m t ap fè wout pou m al Fweta, 10 kilomèt, m mezire 10 000 mèt, ki egal a 10 kilomèt pou m fè yon wout. Lè sa a, nou te gen yon bagay rele food for work. Food for Work, se nouriti pou travayè. M te gen twa kota. Twa kota vle di m gen twa kote m ap pran manje pou m ap fè wout. Dènye, lè m pral fin a wout, m travay a 770 moun. Paske m te kòmanse a 50 moun. Lè m ap kòmanse a 50 moun la, se te nan yon konba tèrib, paske yo rale manchèt sou mwen, yo rale baton sou mwen. Men kanbyenmenm, pou moun li t ap bon jodi a, se yo ki t ap agrese m. Enben, lontan a jodi a pa menm. Nou te jwenn ble an kantite, nou jwenn lwil, nou jwenn farin. M te genyen, lè m kòmanse jwenn manje la a, m al fè wout Chadenn, Kanmari. M bay manje, epi moun y ap travay. Donk, vòlè te konn sasinen nou tou nan Pòtoprens. Paske lè m al nan ri Channmas, ang ri Channmas se magazen de Leta. Se ta vòlè sèlman nou t ap sèvi, paske gen de fwa nou te menm fè vòlè.